Sa ke se lòt pati ankò. Sa ke n ap rive pou moun ki konnen Kavayon byen, sa se ke nan liy bò kote ou pral pran e ti pon an. Pon Kavayon an. Sa se te ansyen klèb pwopriyetè li rele Dadi. Se li ki kraze. Yo pa pran. Kay sa a 200 000 dola fè li pa ka ranje, li pa ka fè l non. Ameriken 200 000 dola fè li pa ka fè l. Depi le menm jou, rivyè a te toujou te an kri. Jan ke nou wè l la, ke li an kri, ke pa janm pwòp. Men apre ke te genyen siklòn nan ki te vin pase sou li. Si n ap bay yon lòt fas eksteryè de videyo a nan lòt espas. Ok, sa ke n ap kontinye toujou pou ke pou nou wè tout kay. Sa se nan Kavayon, sa se nan riyèl bò plas la. Sa se ke tout kay yo e ki kraze. Menm si ou ta wè yon kay kanpe, tout anndan li fisire nèt. Pa gen anyen ki rete. Se reyèlman katastwofik pou moun Kavayon. Tout liy sa nèt, w ap wè sou wè sa, tout kay yo, yo kraze nèt, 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 yo atè plat. Se sou jenou. N ap gade la, sa se legliz Kavayon an, se Notre Dame du Perpétuel Secours, e li kraze. Se ke yon legliz ki date de 300 ans. Paske dènyèman, yo t ap fete 300èm ane d'egzistans legliz sa, tranblemanntè 14 out la, e li kraze li.